Frè m ak sè m yo, bonjou. Bonjou. Nou di Bondye mèsi dèske l pèmèt nou kapab leve maten an ankò. E nou remèsye Bondye pou gras e chans, opòtinite ke li ba nou pou nou kapab kontinye pale pawòl li. Nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan sèvis nou Esprit de Prophétie, Événements des derniers jours. Dènye kriz nan monn la. Nou pral chante maten an nan nimewo 100. Lorsque dans ma souillure, sans bonheur et sans paix, dans une voie impure, loin de Dieu je marchais, Tout l'amour du Calvaire en moi se réveillait, terrassant l'adversaire, brisant mon cœur souillé. L'amour de Jésus m'est doux, chaque jour il m'est plus doux. Amour qui me presse, divine espèce, toujours divin rendez-vous. Amèn. Amèn. N ap pral li maten an nan Sòm 144, vèsè premye a 2. Li di nou, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Amèn. Konbyen nan nou menm maten an ki santi yo rekonesan dèske nou gen yon Bondye ki se woche nou e ki ap egzèse men nou nan konba, frè m ak sè m yo, ki ap pwoteje nou nan batay la? Konbyen nan nou maten an ki santi nou gen yon gran Dye Toupwisan ke n ap sèvi e nou p ap pèdi batay? Konbyen nan nou maten an ki santi nou ranpli de fòs pou nou di, Béni soit l'Éternel? N ap di ankò, Béni soit l'Éternel. Amèn. Amèn. Nou espere ke nou chak maten an, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa pwoblèm nou twouve nou, leve vwa nou pou nou di, Béni soit l'Éternel. Paske se li menm ki boukliye nou. N ap pral leve frè m ak sè m sa yo nan lapriyè, ki se sè Marie Marthe François, sè frè Renel, sè Cynthia Charles, sè Sophia Jean, sè Ana, sè André Losita. E ou menm maten an ki pa tande non site, petèt nou ka poko rive nan lis pa w la, men nou konnen Bondye li menm, li deja konnen w e l ap pase fè nesesite ke ou merite nan lavi w. N ap pral fèmen zye nou pou nou kapab priye Lesenyè. Amèn. Amèn. Gran Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou gras ou, mizèrikòd ou. Mèsi pou favè ke ou fè nou, Senyè. Mèsi dèske ou te pèmèt nou pase yon nwit an byen sou rega divin pwoteksyon w. Sentespri w te la bò kote nou, t ap gade nou e ou t ap pran swen de nou. Nou sot leve chak frè ak sè nou sa yo nan lapriyè, Senyè, ou konnen yo mye ke nou menm. Sa yo ki malad, ke ou va geri yo. Sa yo ki santi y ap pèdi batay la, ke ou va touche yo espirityèlman e fizikman, Senyè Dye. Sa yo ki kouche sou kabann lopital, Senyè, pote gerizon pou yo. E nou di w mèsi paske nou konnen nou gen yon gran Dye Toupwisan k ap kondwi nou. E ou se sèl refij nou nan tout detrès e nan tout kote ke nou pase. Padone nou, Seyè Dye, pou tout peche, tout inikite, transgresyon nou komèt devan w. Nou mande w, Seyè Dye Toupwisan, ke w va kontinye ede nou andedan chemen w pou nou pa kite anyen nan mond sa dekouraje nou. Mèsi, Senyè. O non de Jezi Kris nou priye. Amèn. Amen. Nou tout konnen n ap li liv Espri de pwofesi a avèk ou. E nan liv Espri de pwofesi a, nou nan chapit 6 la. Nan chapit 6 la, ou menm k ap li li, w ap wè l gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke nou rive avèk ou pou jodi a, li titre Kijan fè fas ak kritik yo? Kijan n fè fas ak kritik yo? An nou priye. Nou di w mèsi, gran e twa fwa sen, pou revelasyon pawòl ou. Ede nou pou nou kapab konprann tout sa ke ou kite pou nou, Seyè Dye Toupisan, e ke nou va mete yo an pratik e yo va sèvi nou pou lavi etènèl. O non de Jezi, amèn. Amèn. Kijan fè fas ak kritik? Moun ki abandone lafwa yo ap vini nan asanble nou yo pou detounen atansyon nou nan travay Bondye ta vle akonpli. Ou pa kapab veye, ou pa kapab peye koute fab ak distrè soti nan verite a. Pa sispann konvèti yon moun ki pale mo repwòch kont travay ou. Men, Kite li evidan ke ou enspire pa Lespri Jezi Kris, epi zanj Bondye yo pral mete sou bouch ou pawòl ki pral rive nan kè opozan ou yo. Si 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 mesye sa yo pèsiste nan ale pi lwen, moun ki nan kongregasyon an ki gen yon lide rezonab pral konprann ke ideyal ou a se pi se pi wo a. Se konsa, pale nan yon fason ke li evidan ke Jezi Kris ap pale nan nou. Amèn. Amen, amen. And sa fè mal. Cause premye sentence Espri Prophecy eksplike, ou gen moun kite lafwa. Ou gen moun kite lafwa, but sa k pi mal, moun ap retounen anndan, anndan, anndan service, e pa legliz, anndan service, or reunion, reunion divin pou vire tèt moun, pou, pou, pou veye, wi. Amen. Sa, sa, sa fè mal anpil. Li fè mal pou moun kite lafwa. Wi, cause ou kite lafwa, automatic, ou, ou pitit Satan. Wi, tankou el di, pa sispann konvèti yon moun ki pale mo repwòch kont travay ou, men kite li evidan ke ou enspire pa Lespri Jezi Kris, epi zanj Bondye yo pral mete nan bouch ou pawòl ki pral rive nan kè yo. Amen. And li ap menm jan de mesye Deve nan, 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 nan gwo, gwo trouble. Nan gwo, gwo trouble nan latè. Ou ap gen moun, like, pou egzanp, moun, moun anndan jistis. Ou ap gen Adventist ap, ap ale devan jistis. E w ap sezi moun anndan jistis kite lafwa. Moun Adventist pase, pase, pase vit. Ou konprann? E w ap kanpe devan moun, e konsa, tout sa menm m sonje, Stephen, Martyr Stephen. Avan moun touye li avèk wòch. Etienne. Li, li plen ak Lesentespri, li, li eksplike tout, tout, tout Jwif moun nan, nan Sanhedrin, histoire from Genesis pou Revelation. And moun wè, and Bib di, moun, moun wè Stephen, li sanble some anj. And L.G. White menm bezwen ou sanble Stephen nan sans sa. Li li bezwen ou, tout moun konnen Jezi Kris pale anndan ou. Jezi Kris ba ou pawòl pou eksplike. Ou ba ou pou raje and, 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 and fache and pale fò and ou just pale dousman and eksplike verite and kite Lesentespri pale pou ou. Amèn, frè m ak sè m yo. E se jan nou wè tit la gentan di, kijan fè fas ak kritik. Se sa k fè nou dwe etidye Labib, etidye espri de pwofesi, pou nou kapab konnen egzakteman jan pou nou fè fas ak kritik yo. E lè n ap gade nan ti dènye a, anba sentèz la, li di, Konsa, pale nan yon fason ke li evidan ke Kris ap pale nan nou. Kèlkeswa moman kritik ke nou rive, pale kòmsi se Jezi Kris k ap pale. Amèn. Ke Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. N ap pral chante nan nimewo dènye stwòf 400, non, nimewo 100. Quand la foi, l'espérance passeront pour jamais, de Christ l'amour immense nous remplira de paix. Objet de sa tendresse, les phalanges de lui répéteront sans cesse Tout l'amour de Jésus. L'amour de Jésus, mais doux. Chaque jour, il m'est plus doux. L'amour qui me presse, Dieu m'étend sans cesse. Toujours divin rendez-vous. Amen. Amen. Mèsi, gran Kreyatè, pou divin randevou. Mèsi pou opòtinite ankò, pou chita nan pye Senyè Jezi, e tande pawòl pou lavi. Mwen priye, Senyè, ou ka padone nou, sanktifye nou, dirije nou, e bay nou fòs pou mache jodi a, e panse jodi a, tout aksyon n ap fè jodi a, e nan non de Jezi Kris, mwen priye. Amen. Amen.